W ap dòmi? Bonswa. Bonswa. Zò, ou pa janm leve depi lè m ale an la? Tann dat m al penyen an? Tann dat ou soti la ou di w al penyen an la. Ay di kounye w ap vini. Kounye a m ap vini. Kounye w ap vini. E ou menm ki t al dòmi deyò an yè swa, kisa m te di? M te di kounye w ap vini. An Tchèka, tann dat ou soti ou di w al penyen an, ay di kounye w ap vini. Kounye a. Ou pa wè kijan m t al penyen an? Ou pa menm di si m bon, si m pa bon menm o. E kounye a w ap vini. Epi tou menm on boutèy ou te vini la. Ou m pa bezwen di w si w bèl a si w pa bèl non. Paske m sou la, ou wè m sou la, olye pou w ta fè yon ti soup ban mwen pou m bwè, ou pito vire dèyè w ale w al penyen pito. Pa vre? A di penyen an te plis. Ou te ban m lajan? Ou te ban m lajan pou m te fè soup pou ou? Ah, si m te ba w lajan. Ou pran lajan w al gaspiye l nan bwè, kounye a w ap vin di m wè soup pou m te fè ti soup pou ou. A di tout dat m rete la, m chita la m ap tann ou, kounye a w vini. Ale poutèt yon ti arive m pa enpòtan pou ou, pa vre? M pa enpòtan pou ou. Ebyen, se bourik. A sa w genyen? Se bourik. E modèl moun sa yo genyen an, e modèl moun sa yo genyen an, alò ou pa di, ou pa bon, gason pa bon. Ki modèl moun sa yo sa? Pa gen pwoblèm. Antouka, m ap vini. M ap rive kot zanmi m nan lòt bò a la, m ap vini. Non, al dòmi deyò ankò, e sa pou fè wi, al dòmi ankò. Non, m ap vini, paske mwen menm, menm si m gen zanmi tou, ou soti depi maten, Gade a kilè w antre. Mwen menm tou, fò m ka soti tou. Ou menm tou ou ka soti w al dòmi, mwen m pa ka soti pou m al penyen. Pa gen pwoblèm. M ap vini. Ya, ou granmoun, moun a moun fou ki fè sa yo. Swa ou granmoun osinon ou moun fou. Oubyen m granmoun oubyen m fou. Ou genlè fou paske men ou menm ki vin avèk pil boutèy ou dòmi ou pa di moun. An palan de sa, Ki bò jwenn kòb w al penyen an la? M te bliye mande w wi. Oh, sa konsène w pou m di w. Lè w leve ou vire do w ale, ou pa di m non. M ap trayi w nan ki sans? W ap trayi m. Trayi w nan ki sans? Mwen m pa konnen ou gen lajan non mwen. M pa konnen w travay gade bèl kout peny nan tèt ou. W al penyen avè alonj. W ap trayi m, pa vre? Ou pa ban m kòb, kounye a w vin mande m si m ap trayi w. Sa toujou fèt, mennaj toujou trayi mennaj, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap vini, m al kot zanmi m. Kòm mwen, m di w mwen ou pa di m ou ta pral penyen, tande m di w ou ta pral penyen. Mwen m ap vini, pa gen pwoblèm, m ap vini. Joseph vle vini. L ap pede pale, l ap pale nan tèt moun, ok, ki kote m jwenn kòb? Li te ban m kòb? Bonswa madam. Oh, bonswa mesye, sa w vin fè la? Pa lòt jou lè w sot ban m fantoul lan? Non, m konnen fòk tou limyè m fin pote ba ou. Fòk tou limyè. Bon, lòt jou lè w ban m kòb bay fantoul lan mesye. Se pa fòk tou limyè m vin pote ba ou non plis non. M gon lòt ti bagay m vin di w wi. Kisa l ye la? Gade, e ke mari w nan mwen avèk yon lòt fi. Kòman ke mari m nan wè w avèk yon lòt fi a? Gade wè, ba wè. Oh! Manti. E vre? Mwen avèk yon lòt fi lòt bò. Bon, m wè ankò mesye. Gade. Ou pa wè sa se mari w lan? E pa li li sa, manti. E li menm, ebyen, piga w di se mwen non, yo pa di li landjèz. E kòman w fè konnen? Ah! M ale, m ale, babay. Ee, se yo sa k te. Madam, e pandan m t ap pote faktou l ale an, m te wè l nan lòt kay lòt bò a. E pandan m t ap pote faktou l ale, m te wè l nan lòt kay lòt bò a. Ok, ok, men. Pa di se mwen menm ki te di sa. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ok. M ale. An? E lakay zanmi l lan, lè l t al dòmi an kay Lili an. Mesye, piga w kenbe m non. Jan m wè Tcheka bèl la, li sot penyen la e m pa ba l kòb. Kote l jwenn kòb sa yo? Piga Tcheka trayi m non. Mwen kot Miguel pou l ka ban m yon ti konsèy wi. Eyy Non. Mwen kot Chouki pito. Miguel gentan pa gen konsèy pou mwen, m pral kot Chouki pito. Bon, sa la, sa gen la, lakay ou ta pral la, wi. Lakay mwen? Wi. Se mwen nan bòdèl la m pral la, wi. Fò la m pral wè si m ta achte la, epi chalè m ta kraze m. Vrèman bezwen nan moman la, wi. Ok. Oh. Bezwen m nan yo, paske m gen yon pwoblèm avèk fanmi mwen k ap mete antre soti men. Madanm ou? Wi, avan yè soti la, men lè m vini, lè vini m wè l byen, byen bèl. On ti byè m ap bwè lòt rive la, m santi m ay. M kouche, m rete sou chèz la anndan an la. Epi tou, li annik soti yon fwa la, m gade m wè l vin byen bèl. Ou bay lòt kòb ou a, sa w pa konnen. Bon, m pa bay kòb li. Kòman sa w pa bay kòb la? E kote w jwenn kòb la? Sa m konnen? Sa m konnen nèg? Nèg ap pran kout baton. E ou menm m ta prale la, m al rele w lakay pou w fòme m nan afè yo. Enben, m t ap rive nan Palma la, m rive lakay. Enben, ann tou ale, ann tou ale, ann tou ale. Kisa m gen m ap plenyen konsa? Bonswa. Yon pwoblèm l ap bay la? Kisa w wè ki ap pase anndan kay la konsa la? Mwen mare, mwen mare madanm mwen. Bagay sa, sa pa tèlman bagay la. Mari ak madanm toujou gen yon ti diskisyon, yon ti. Dye ka plede soti, lay benyen. M pa konn kiyès ki ba l kòb ak kiyès ki pa ba l kòb. Se son lòt mennaj li genyen, m pa konnen poukisa. Detanzantan m wè l ap soti. E ou menm? E ou menm lè soti w al dòmi deyò m pa konn ki kote w dòmi. Fò nou al dòmi deyò a. Fò nou al dòmi deyò. Aprè la, yon ti bagay m ap bwè la. Yon ti bagay m ap bwè la. Kounye a wè la. Fò m al dòmi deyò. Fò m al dòmi deyò sa. Dòmi deyò? Wi. Benyen san kòb? Kòman bagay la ye la? Kounye a mwen m vini ansanm avè zanmi m nan kòm zanmi pwòch mwen li ye. Ebyen se zanmi w li ye ou bezwen chita pou pale avè l pou m leve. Non, w pa oblije chita la pase. Epi tou men bagay lan pou peye. Oh oh, jan w jwenn kòb pou al penyen ou pa ka al penyen nan tou? Jan w jwenn kòb pou bwè an peye l. Lè lòt fakti la te vini mwen te peye l. Kounye a mwen w ap pale ansanm avè l, w ap ba l yon konsèy pou konnen kisa l ap fè. E pa mwen menm li pral vin bay konsèy lan. Li genlè pral ba w konsèy pou sispann bwè epi tou pou peye bil yo ki gen pou peye. Tcheka, m pa nan bagay sa ansanm avè w tande. M pa nan bagay sa ansanm avè w. Bon, kòm yon bon kwayan, e kòm zanmi lokal mwen, mwen panse ke fòk nou antann nou, paske nou pa ka nan yon relasyon, nou viv ansanm, epi pou n ap plede koupe, ap fè moun tande si ki bri antre nou, vwazen ap koute, ki gwo kout pawòl, ki gwo, non. Men ou menm de ki zanmi Louka ou ebyen sa vle di la ou menm ki parenn maryaj Louka san m pa ko konnen. Parenn maryaj? Ebyen ki konsèy kisa w vle di la ou vin antre nan konvèzasyon nou wap di oh men kisa pou nou fè kisa pou nou pa fè pou moun pa tande pou moun pa tande. Non, kòm zanmi Louka ke m ye, mwen kwè ke mwen ka pote yon konsèy pou nou toulede si nou vle yon relasyon fonksyone. Alò, nou pa janm konnen, nou ka marye. Li pa yon pwoblèm non. Antouka mwen menm Tchouki, ou wè ka sa, m pa konn kijan ka sa pral jere. Kòm m envite w la, ou konn kijan kòman nou ka jere sa. Mwen, m pral fè yon ti soti la, m a kite w pou w pale ansanm avè l. Paske mwen si m ret la m wè bagay la make, li make vyolans. Non, li make vyolans. Ou pa bezwen nan tout sa. Ou mèt di Bondye mèsi m pa bwè kwizin nan. M pa oblije soti epi tou m kite nou, m kite nou pou nou pale. E kiyès moun sa ki t ap rele w la? Ou pa wè kijan l rete? Kiyès moun sa? Ou pa wè ki nòt make sou li? Ou wè sa m ap di w? Resevwa apèl la epi. Antouka, m al veye limyè a, tande demwazèl. Li limen la. M gen nou la, pou mwen diskite ansanm avèw. Alo, lan kisa w kite m la? Non, m pral veye limyè a, epi tou. Men se limyè w ap veye toujou. Epi tou m ap vini, m ap tann ou deyò. Pase limyè sa mwen menm m pa konprann li. Mwen, nan ki konba w ap mete m la? Madanm ou, m ap pale avè madanm ou, tout konsèy m ap pote pou nou, fini se vire do. M ap vini. Lè w fini pale, n ap pale. Pwochèn fwa, m espere w pa fè m bagay sa. Pa gen pwoblèm. Pou konsèy m vin pote. Tande mesye. Bon, demwazèl Tcheka, m konprann wi sa w ap andire a la wi, men fò w konprann yon bagay, mari w se yon nèg ki responsab, yon nèg ki travay, ki travay di. Men, nan toulèka, si ou menm ou santi w pa ka avè l, si w wè l pa ka fè djòb la, Se yon mizisyen li ye tou. Se yon lòt mizisyen li ye tou. Pa ka pèdi tan pou nèg ki pa konn valè w. Ap pèdi tan, gad, gad, gad yon nèg, sa k mare w la. W ap pale avè l, vire do, li menm pou li peye limyè a, li nan bann diskite. Wè si l pa vle ba w kòb pou penn cheve, l ap ba w kòb la. Pa ka pèdi tan avè gason konsa, monchè, pa wè, gason KPS ou ye, chouchou. Nou tout gason e menm, e menm bagay lan nou ye. E sa l te konn di m tou wi, avan nou te renmen nou te rive nan stad sa. Ou pa ka gade miche ou mete m nan menm kad avè l. E madanm ou? Madanm mwen. Madanm, madanm monchè. Ou pa gen madanm? Non, nou pa janm gen madanm. Ou wè bag lan menm? Ou wè bag lan pran tanm? Sa k pou di se pa pandan w ap vin w retire l. Ah m pa gen mak la nan menm. M pa gen mak nan menm non cheri. Nèg sa. M poko jwenn madanm pa m nan, m poko jwenn fanm pa m nan. Moun nan m te jwenn nan ki te sanble avè m lan, malerèzman, l ap pèdi tan l avè yon ti, l ap pèdi tan l avè yon ti zendenden. Ou wè se pèdi tan w ap pèdi tan w la wi. Ou pa wè tèt, ou pa wè tèt nèg la, ou pa wè figi nèg la. W ap pèdi fi, w ap pèdi tan w avè l, w ap pèdi feeling ou avè l. Antouka mwen m pa konnen. Ou pa konnen cheri? Ah. M sou djòb mizik la, mèt banm li, plede fè bri nan zòrèy moun la. E sèl li menm la ki fyèl. Se sèl li menm ki fyèl cheri. Ah bon? Ou poko jwenn moun nan ki pou fyè pou ou a. Ou wè moun sa ou avè la, se pa li ki moun pa w la. M ta swete w ta eseye ouvè je w pou w gade devan w, pou w wè moun ki moun pa w la. Pou w wè l byen, pou w obsève l byen. Ou deja konnen, m ap kite nimewo m lan pou ou. Nan kisa w pral kite m nan? Ya, m ap kite l pou ou, pou ou ka konnen nenpòt bagay. Si w santi w ta bezwen pale, si w santi ou ta bezwen soti, ou santi w twò kwense, ou twò jennen isi a, ou santi estrès ap mennen w ale, mwen ekri m, epi mwen. M ap rive an tousuit. Nenpòt bagay, n a pale. Dakò wi. Men, m tou deplase wi. M gen kèk ti dilijans m te regle la, m pral regle yo. Ok. Mèsi pou vizit lan. Anchante. Kounya l pote yon lòt ki pou vin ap koze. Epi tou l di l pa gen madanm. Sa k pou di si l pa gen madanm? E lòt la menm ap li di se zanmi m li ye men l avèk mari. L di l pa gen madanm, li pa gen madanm. Bon m leve m wè kote m wè Louka.